Poukisa madam Smith pa ka kite pou mwen? Yo tout mechan nan fason pa yo. Christoo mechan nan fason pa l, Steph mechan nan fason pa l. Antouka, sa p ap fini konsa. Se pi bèl moman bòfrè m pase nan vi mwen. Men mwen pè. Pè pou kisa? Premyèman, m pè pou moun yo pa ta konn sa. Yo p ap konn sa. Yo p ap konn sa. E menm ke yo ta vin konn sa tou, m ap fè tout sa k posib de mwen menm pou m rann yo kòmsi pou m ta, kòman m ta di sa? Pou m pa fè okenn mal. Ok. M panse sa ap ret sekrè antre nou. Wi, pou le moman l ap ret sekrè antre nou. Men lè pou l devwale, l ap devwale kanmenm. Paske manman m pa ka fè chwa. Ok? Dayè manmi te fè chwa l deja. Lè l te fè chwa l la, pa t gen moun ki te bagay li. Men mwen menm, mwen renmen moun mwen vle. Ok. Mwen pa ka di l. Mèsi. Ou konnen mwen se yon jeran, mwen vin travay lakay ou, yo p ap aksepte sa. Sitou pou sè w la. Manman w tou, yo p ap aksepte sa. Ok, men sè m gen foli, li gen foli. Ok, ok, mwen tande sa w di a. Men pou le moman nou p ap ka pale anpil. Dakò? Paske si yon moun vin wè nou la nan pozisyon sa, l ap panse yon bagay. Ou konnen n ap kenbe sa sekrè, ann atann pito ale. Dakò? Men sa, nou abitye la pa? Ah, nou abitye. Dakò. Love you. Yo rele nou ras kabrit. Yo di lanmou nou pa gen merit. Men si sa se peche, n a viv ladan l. Paske se devwine k fè mwen santi m vivan. Ras kabrit, kite yo pale. Nou p ap lage, nou p ap lage. Manman, si ou pa t touye sè ou, jodi a mwen pa t ap renmen ak neve ou. Rimè pran lari, tout moun ap jije. Fanmi vire do, zanmi ap kritike. Yo pa konnen si devwine se mwatye. Se pa san sèlman ki fè nou ini, se lanmou desten nou la jiska lenfini. Wi, lanmou nou pi fò pase wont. E si fòk nou tonbe, n ap tonbe ansanm. E si pou triyonfe, n ap triyonfe ansanm. Yo vle Epa Steve pa ka gade jeran nan je. Yo genlè nan konn. Oswa genlè yo gon bagay y ap pase nan kay la. Sa l ye la? Yo rele nou ras kabrit. Yo di lanmou nou pa gen merit. Men si sa se peche, n ap viv ladan. Pitit fi m, manman, ou konnen m reflechi anpil sou sa k te rive a. Kisa w ye la? Se Bondye ki fè jeran an pa mouri lakay la. Paske si l te mouri lakay la, nou ta pral nan rakonte pou n eksplike kòman l fè mouri. Men, Bondye pa kite l mouri. Pa santi mal non manman. Se vini yo wi. Antouka, mwen gen yon lòt plan. Kounye a n ap pran misye pa bal. Yn fwa ke nou vide bal sou li, li mouri, nou p ap gen anyen pou nou di. N ap pran l nan lari. Nou p ap nan depanse pou kòb antèman, nou p ap nan rakonte. Donk, dosye a ap fini nèt. E fò l te la. Ou wè plan sa a, l ap mache. Èske gen moun ki ka fè rekodikman an pou mwen? M gen moun ki ka tcheke moun pou mwen. M ap tcheke moun pou mwen, fè aksyon an pou mwen. M rete pou aksyon an, sa l vle a, m ba li l epi m vide misye atè. Ok, pitit fi. Mèsi. Winè! Winè! M pale w! Kòmsi si w te bezwen, si w tèlman bezwen fin ak travay sa yo la, solèy la cho, m bezwen al repoze m. Ou te wè l? Ki bò? Ak Steph? Jan w di w te wè m ak Steph la? Sa vle di m pa ka Steph, m pa ka pale ak Steph? Fè kòmsi m pa konprann. De kisa w vle pale m la? Ou te wè m ak Steph? M fè kòmsi m pa konprann. Pale! Ou panse si m di pawòl sa yo, l ap bon pou ou? Moun sa yo tou deja pa vle wè m. Y ap di sa pa bon. Talè Mia, ou seryez? Mia, di m kisa w vle. Di m kisa w vle pou w pa di mwen. Ou mèt ale, ou mèt al fè tèt avè l. M a di w tout sa. Bòn chans. M di ale. Hello Steph, pitit fi m? Wi manmi. Hello fi m, pitit fi m, kòman w ye la? Wi manmi. Te kouche? Wi manmi. Ok. Kòman w ye? Ou ban m aparans yon moun ki tris. Pa gen anyen non, m te jis ap dòmi. M panse tèt mwen ap fè m mal. Ok. E mwen vle fè w konnen, menm si wè mwen tolere Christoo, men ou menm tou se pitit mwen ou ye. Christoo se pitit mwen, ou se pitit mwen. Nou toulède soti nan zantray mwen. Donk m renmen nou toulède. Dakò sa manmi. Nenpòt sa w genyen, pa ezite pale avè m. Pale a manmi w, eksplike m tout sa k ap pase w. E mwen menm, si m gen konsèy pou m ba w, m ap ba ou l. M pa gen anyen non manmi. Sensèman, m pa gen anyen. M jis te santi m mal alèz, m te sèlman fè yon kouche pou m te al. Ok. Men si w pa gen anyen pitit fi m? Non manmi, m pa gen anyen. Ok. Konnen si m te gen bagay m t ap di w. Ok, m ap kite w repoze. Dakò manmi. M ap vini wi. M pral genyen grenad pou mwen ap chaje. Ok. Dakò. Pridan pitit fi. Dakò. O Jezi, sa René dwe gen la Jezi? M pa konn sa l genyen. Paske jan m pale avè nou an, bagay kòman mwen gen pwoblèm. Kòman w ye? Mache anpil. Kenbe la, mwen menm tou. Fòk tou ok cheri. M pa ta ka vin la, m te bezwen pran nou. Ya. Manmi cheri nou gen pwoblèm. Ki pwoblèm nou gen konsa la? Sèvant lan. Sa k pase? Li konn tout bagay apre mwen avè w. Wi. Soti la. Li konn tout bagay. Li di li rele l, li di konsa, li te wè m ansanm avè w. Mwen di l kòman? Èske m pa ansanm? Li di m, wi men pa fè kòmsi w pa konprann. M di l de kisa? Li di, m te wè lè nou t ap bo a. Tèlman sezi, tèlman sezi, bagay sa tèlman ap domine m. Wilner, ou pa mwen menm ki bagay sa non. E bagay sa m ap bay la. E pa sa. Mwen renmen w se vre nan ka sa. An nou bay relasyon an vag. Non, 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 non. An nou bay vag la. An nou pa bay vag. N ap toujou chache yon fason pou nou jere sa. Kèt, kèt, kèt. Men ki fason? Jan moun lakay ou tchak. Kounye a la yo pral wè, yo pral wè mwen menm antanke yon ti jèn, yo deja pa vle wè. Kote m te ye a, m pa t wè pèsòn moun. Kòman sèvant lan te fè la? M pa konnen. M pa konnen kòman li fè sa. Èske w panse kòm jan w sèvi a sèvant lan w toujou pwoteje l kont Christoo, mwen menm tou m toujou sèvi avè l byen? Ou panse l ap gen kè pou l di yon bagay konsa? Ou pa janm konnen, ou pa janm konnen, ou pa janm konnen. Ebyen, Steph, ou pa vle relasyon an kraze, men kisa ou panse nou ka fè? Se kraze ou vle relasyon an kraze pito? Non, Steph. M pa vle sa. Mwen menm tou m pa vle l. N ap mete tèt nou ansanm. N ap fè sa byen rapid pou n chache yon fason pou n pale avèk sèvant lan. Petèt pou n pa pale sa, n ap chache yon fason pou mèt pwomèt ke n ap jwenn yon ti kòb, oubyen n ap pwomèt ke n ap jwenn yon ti kòb. Mwen m pa gen kòb, Steph. Ah, pa bezwen di sa, cheri, m ap ede w. Bondye sa ebyen ofri l kòm pito al sou li. Lè m di w n ap met tèt nou ansanm, sa vle di n ap planifye ansanm. Men se pou kòb sa ap soti sou mwen, m ap fè sa. Ebyen ok, n ap planifye but w ap bagay ba l on ti kòb petèt si li panse jan w toujou ap defann li, sa w fè pou li, mwen menm tou jan m toujou defann li epi w ta ba l kòb, li ta kenbe sa sekrè, m pa vle sekrè sa devwale. Paske li renmen m pou fason m ye avè l, si m ba l on ti kòb, pou di l pa ta kenbe sa sekrè. Ou fè m sezi wi Winner. Mwen menm tou mwen sezi, m pa konn kote l te ye li fè wè bagay sa. Si m konn tout bagay sa Winner, ou pap travay lakay ankò, m tap mete w deyò wi. Ebyen se sa m vle, pito li te mete m deyò mwen m te ka E menm sekirite yo m pa vle konn bagay sa. Si sekirite yo konn bagay sa, yap maltrete w menn. Enben ok cheri, ou konnen mwen pa ka kenbe w twòp, epi mwen te di konsa se achte mwen vin achte pou m te ka vin tann ou. Ebyen di m di manman m e nòt, m di manman m konsa m pral pran wi, m di manman m pral pran nòt, kounya tèlman kòmsi m di bon kisa Winner gen pou di? Kounya m oblije bay manman m manti a, wè m wè m tou mache a tout valiz. Enben, pito m antre ou menm w ale w pran kiyès ki t ap swiv, ok? Kiyès ki t ap swiv ou? Ok, ale. Enben dakò. Respè mon ami. Mèsi. Pa dekouraje non, m ap jere sa. Non, enben ok cheri. Bonswa Christoo. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, mwen menm. Kote Steph ta prale? Li pa lakay ou a? Se peye yo sou sim. Se kesyon m poze w, wi, si lakay ou nan sa m di la. Epi jan m di w la wi, èske Steph te peye resepsyon li? Sa pa bagay li. M mande pou moun si pa ka di m reponn a kesyon m poze w la, bay sa la. Ou pap met pawòl nan bouch mwen kounya? Jiska prezan m pa di sa. Sa m di w la m serye. Sa w? Sa w pap janm ye a? Non, m pa bezwen fè kou. Fason w ye a la, m pa te ka fè kou. Pale, ou pa manke derespektan. E pa e dega w vin manke m la? Pran kòlèt mwen? M pa janm di w sa non. M ap di. Jan w ap pale a la, w ap pran kòlèt. Pale. Lè nou pa wè a kiyès w ap pale a. Pou mwen a kiyès wi? Epi w pale an gran gran konsa. A Christoo m ap pale sa k gen. Pale, se pa pale w de mwen? Menm ke l te pale m de ou. Menm ke l te pale m de ou, sorry. Mwen p ap janm byen avè w di li ankò. E menm byen di w, m p ap ka menm jan avè w paske tanperaman w m pa gen. Jan fason w ye a la m pa kontan. Pa vini di tout moun non. Yo mwen pou mwen w ap blabla nan tèt. Moun sa pale avè m tande. E kisa w vle la? Ah, ou konnen sa m ap pale. Ou pa ta renmen. M pa ta renmen di sa, kenbe sa sekrè pou mwen silvouplè. Pa di mwen. Ah, madam Steph, m p ap ka kenbe bagay sa sekrè non. Yon gwo sakrifis li ye wi, ou konnen. Madam lan di si l konnen m konn bagay sa, m pa di sa, se pou mwen l pral pa bon. Ou serye ak sa w di la? Konnen se pitit li ye, se pa pou kò li non. Kòman sa? Ou serye? Sa vle di pou jan m ap byen viv avè w la, pou jan m byen avè w, e si m konnen pitit mwen sekrè pou mwen w pa ka bay? Pou jan m ap byen viv avè w la? Bon, kisa w pa ka fè pou mwen la pou byen avè m? Wi madam Steph, ou trete m de cheri, men fò w wè mesye a bon. Mwen konnen, mwen konn sa. Mwen ka rann ou sèvis la. Tout sa, wè tout sa w vle la pou mwen, se pou m aksepte. Li ok, pa gen pwoblèm. Li fòt al jwe. Kouche? Li ok. Ok. Mwen te fè ba w kòb la pou sa pou mete nan lari. Non. Dakò. Ann antre, mwen al ba w kòb la. Tande? Pou jis mande w pou yon moun, kot sa la m prale m just mande w. Pandan m ap pale avè w la, m pa fè w wè tout koulè son wi. Ok. Men mwen twò lan. Konnen w pa konnen. Ou twò lan cheri. Konnen w pa konnen. Ou twò lan cheri. M di sa w twò lan. Ou genlè panse se yon afè l ye wi. Si sa w panse l ka ban m presyon. Epa l ap ban m level. Oh oh! Hey! Sa okipe chay la, m ap fè l wè. M ap fè l wè. M ap fè yon zak sa. E vre wi, manzè ase radi, li ban m lajan pou m pa pale. Pa ta di lajan nan ka achte lanmou m gen pou Renè. Imajine w, mwen se yon sèvant, Renè se yon jeran. Bagay pou nou de a vin. Manzè antanke yon mètrès kay, li pa wont li vin pran nèg la, li fè l kite. Oh, pitit fi m, kote w prale la? M pa la, m pap desann non, m pa Ou pa wè m pral fè la? E sa m t ap vin di w? Jeran anba a chita, m pral kote l, m pral fè tchèk sou li, m pral teste l pou konnen tansyon l. Selon tansyon l genyen, m ap fè w siy pou w pran blòk pou lage sou tèt li. Non manman, si m lage blòk la sou li anba l pa bon. Premyèman, e si m wè nou ap lage blòk la, Mialove oswa Steph. Dezyèmman, e si pandan lage blòk la, si pandan m ap lage blòk la sou li, blòk la pa pran l. Kounya la, l pral panse l dèyè touye l. Twazyèmman, e si pandan blòk la tonbe sou li anba, lè jistis ap gentan wè se li k touye l. Pito sa manman, n ap fè l jan li te di n ap fè l la. Pasyans. Enben oke pitit fi m, tout sa w di yo se vre. Enben oke, m ap pran pasyans. Men kanmenm nou pral fè tchèk sou li. Wi manman. Lakou a bèl. Enben madanm, ou konnen, m fè travay mwen. Bon travay, se byen sa. M gentan klin tout kote la, menm chen yo twalèt w ap wè m gentan klin, m ranmase tout kaka chen yo. Ok. Si w kontinye travay konsa, m ap ogmante salè w. Mèsi davans madanm. Ok. Ou toujou gon foto w ap gade, ki mirak ou pa ap gad foto sa a? An, e poutan, m apèn fin gade l la wi. Ou konnen. Moun yo manke m. Dèfwa m gad foto a, se sa ki ban m fòs. Sa di vrèman wi, lè yon moun pèdi manman l ak papa l. Se konsa lavi a ye. Pran kouraj. Di m non, ou pa konn okenn lòt fanmi? Non, m pa konn okenn lòt fanmi non. Mwen leve, m pa konnen pèsòn, ni anyen menm. Se sa k fè w wè foto sa se sèl sa ki rete m, lè m ap gade manman m ansanm avèk papa m. Paske m leve, m pa jwenn yo, m pa rekonèt yo. W ap ban m manti. Lè w te fenk vin travay la, ou te di m bò al di fanmi w sa avan. An, oke madanm. Se pa manti mwen ba ou. Moun sa mwen te di w mwen ta pral wè fanmi m nan, se moun ki te jwenn mwen lè mwen te piti a. An palan yon mesye. Mwen menm tou, mwen te panse se li ki te papa m. Se lè li vin di li pa papa m, se jwenn li te jwenn mwen yon kote. Li di m konsa li te jwenn mwen san sou mwen, epi foto a m toujou ap gade a, li ki te ban m foto a. Li di askilparè, yo te apèn asasine manman m. E kote yo te jete m nan, se yon kote pou mwen pa t viv. Li di se Bondye ki genlè desten Bondye pou mwen ki fè li jwenn mwen. Paske kote sa e pa yon kote moun pase ditou e nan lè li jwenn mwen an. Li di li pa papa m, li se papa adotif mwen. Men li pa konn anyen, m pa konnen okenn fanmi. M rele l papa e sa fè mwen te di fanmi an, se sèl li m te konnen e l pa vrèman fanmi. Si w ta rive konnen kiyès ki touye manman w, sa w ap fè? Si w ta konn moun ki tiye manman w, sa w ap fè? Madam, mete w nan plas mwen. Ou ta konnen kiyès ki touye manman w, kisa w t ap fè?